fè nou rete pou tout tan an, se kado sa. E, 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 Ketika li ye. E, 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 Ketika li ye. Sa k ap fèt bèl moun tout mwen yo, mwen se Ketika, Ketika M nan, e mwen tounen back pou nou avèk yon lòt videyo. Anvan mwen kòmanse, m ap mande pou nou abòne a chanèl la pou moun ki poko fè sa yo. Abòne, eme, kòmante li avèk fanmi w, avèk zanmi w pou chanèl la ka pi gran. Pa bliye gen ti klòch lan pou nou peze ti klòch lan pou nou ka gen notifikasyon chak lè mwen upload on videyo. E pou moun ki konnen m renmen nou yo, je vous aime. Ann kòmanse. So, m konnen nou tout kòmsi sipriz avèk kòmsi tit mwen ekri nan videyo an. Yes, e sa li ye, n ap vini sou sa. Ret gad tout videyo a pou w ka konn sa k pase, ok? Pou w ka gen detay yo. So, wi. So, pou moun ki pa t konnen yo, fèt mwen te 4 fevriye, sa gen 2 semèn de sa. Epi, m resevwa yon bann kado de moun ke m pa t panse. Koz ane sa, chak lè fèt mwen, m toujou al nan club, donk m toujou selebre l avèk zanmi m, fanmi m, ou konprann? So, ane sa, m te vle l diferan, m te vle l kòmsi se te yon ane pou m ap gad lavi m, pou m ka grandi kòmsi mantalman, tankou pou m kite de seri de bagay anfantinaj, bebe, bagay ti bebe, ou konprann? Kòmanse ap panse plis, ou konprann, paske lavi an kout, nou sipoze kòmanse fè bagay ki pou ban nou rezilta, ok? Ok, m p ap kanpe anpil ap bagay sa, m ap bla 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 bla. Ann nou antre pou nou wè ki kado yo ban mwen, ok? So, premye kado m ap montre nou se bwat sa. Jan nou wè la, se yon bwat Sephora. Se youn nan premye kado m te jwenn ki vini egzakteman, m kwè, jou fèt mwen an. Wi, e te bwat sa. M ap mete yon videyo pou nou lè bwat sa te vini, paske kado moun nan te ban mwen an, m te genyen l deja. Moun nan te ban mwen yon kado. Talè, m pral dèyè kado. M pral montre nou. Ok, nan bwat lan, nan bwat lan, e sa ki te, e bèlsè m nan te voye ban mwen. So, m te genyen l deja, so m pa t ka pran l ankò. So, m te pote l tounen back nan store lan. So, ok, ann gade kisa ki nan sa. Nan bwat Sephora. Koz lè m vini, lè m vini, m pa t panse sa, m te vrèman kòmsi sipri. Men sa ki ladan li. So, m chanje sa, m al pran pafen sa avè l pito. Avèk sa, sa se kòmsi yon bagay figi ke mwen te bezwen itilize. So, mwen pran de bagay sa yo, de nouvo bagay sa yo nan plas sa li te voye ban mwen an, ok? Kounye a la, nan bwat li te voye ban mwen an, ban m retire sa yo pou sa te vin aprè. Nan bwat li te ban mwen an, gen sa yo te rete, ou wè? Sa yo te rete ki se kòmsi li pran kòmsi tout ti bagay sa yo se sample bagay ke li renmen, ke li ta renmen kòmsi m itilize pou m wè si m ap renmen yo. Li ban mwen sa pou do zye mwen, Anastasia li ban m sa pou m ka fè zye mwen. Epi nan demen si Dye ve, li voye sa pou mwen kòmsi kreyon pou bouch. Jan n ap gade konbinasyon e sa k nan bouch mwen an, se li ki voye l ban mwen tou. So, li ban m de sa yo. Epi sa se fa. Sa se 3 lipstick li ban mwen tou. Li te ban mwen tou, se 3 lipstick sa yo. Nou tout konnen mwen fè makiyaj, so m vrèman kòmsi, sa k fè m apresye kado sa plis, se paske m pa t panse si l t ap panse avè m pou fèt mwen, li voye l ban mwen. So, ane sa anpil, anpil moun ke m pa t panse, kòmsi, anpil moun ke m pa t panse t ap ban m kado, se yo ki voye kado ban mwen. Epi, dènye bagay li ban mwen an, se sa. Lè nou gade an, se e do je. Paske nou konnen nan tout bagay makiyaj, yon bagay si m pa ka viv avè l aprè sousi m, se plim je, koz nou di nou plim je fè yon gwo diferans. Dezyèm kado m jwenn menm jou an ankò, se te kado sa a. Se te kado sa a ke ma maman chérie, devan dèyè, ke ma maman chérie, manman m cheri doudou m nan, ki konnen ke m toujou ap di yo m bezwen mont, koz nou konnen m renmen abiye, so m toujou kòmsi, m toujou ap prete mont li. Ou konprann? Kounye a li di m yon bagay. Lè fèt ou m ap achte yon mont Forado e ban m montre nou. Li di konsa lè fèt mwen l ap achte yon mont fè m kado. Wi egzakteman l achte yon mont fè m kado. Mont sa vrèman sanble avè m paske m se yon moun kòmsi m pa renmen bagay ki twò kòmsi ki di ya, twò klere. M renmen bagay kòmsi ki parèt kòmsi klasik, klasik, but ki stil bèl toujou, ou konprann? So, e manman m ki te jere m bèl ti kado sa. Mèsi manmi. Epi manman m tou. Ou konnen lè w al nan metis yo toujou, lè w al nan metis yo toujou kòmsi ap ba w sample. So, pafen sa ki se pa Chanel. Oh non! Sa se Milk. Oh, sorry. Sa te nan kado sè m nan tou. So, sa se kòmsi yon krèm pou figi li ye. Pou m eseye, m poko konnen. Kot sa, oh, manman m te ban m. Ok, manman m te ban m yon ti krèm men tou m pa wè l. Apre sa, manman m ban m ti pafen sa. Ban m ti pafen sa. Koz manman m konnen m renmen pafen, but li remake ke kòmsi gou m te gen lè m te kòmsi pi demwazèl yo kòmanse chanje. Kounya li di konsa, oh bon. M renmen sa. Li di konsa, m renmen lòt pafen sa tou ki se, lòt pafen mwen pran an, se Daisy by Marc Jacob li ye, sa ki woz lan. Oh my God, sa pran, yo prèske gen menm sant. So, e kòm sa yo gen sant flè. Koz m son flè, ok? Yeah. So, manman m ban m sa avèk yon lòt ti krèm ankò, bon mwen bay ankò. Manman m ban m de ti kado, de kado sa yo, de gran kado. Ok? Christelle ban mwen. Nou konnen Christelle se youn nan bon zanmi m yo. M gon lòt zanmi m wi, ki ban m kado, but se pa kado l te ye, kòb li te ban mwen. Ok? Christelle, e se si pa fè jalouzi. So, men kado Christelle ban mwen an. Ki se on bèl bòt mawon. Nou konnen m kout. Mwen vrèman, vrèman kout. So, Christelle kout tou mwen. Li mache bèl bòt sa pou mwen. Epi m gen sak. Epi, pou le moman, bagay po koulèv yo, tankou koulè sa yo vrèman alamòd. So, m vrèman renmen li. M pa ka ret tann pou m kòmsi fè sòti avè l, mete rad avè l pou m ka fè foto. Sa k bon nan sa, ou ka mete l avèk yon sak mawon, avèk yon sak nwa. So mawon an akoz li gen sa ladann nan, ou ka mete l ak sak mawon, akoz anba li nwa, ou ka mete l avèk sak nwa tou. So li byen bon pou mwen paske m gen ni sak mawon, m gen ni sak nwa. Ok. Nou wè nan kisa l mete li nan sa. Sa se nimewo 7. Nan store li achte l lan, li di se te, ok, Pretty Little Thing li achte li. So, si w renmen li, w al nan Pretty Little Thing, ou ka jwenn li. Ok. Pye m se 7. So, mwen ak Christelle, nou renmen, nou prèske renmen menm bagay. Mwen renmen makiyaj, li renmen makiyaj, li renmen rad, mwen renmen rad, li renmen, e kòmsi se yon zanmi ke pou m toujou ka sòti avè l, paske li toujou kòmsi konn bagay pou mwen. Apre sa, m gen yon ti granmoun nan travay mwen an ki fè m kado sa yo. Sa yo se pou kòmsi lè w gen diffuser, pou w kòmsi pran sant, kòmsi gen vanilla, gen vaniy, gen, m pa konn kòman yo rele lavender, tankou sant plant ki bon pou sa ka ede w dòmi, sa ka ede w kòmsi relax. So li achte sa pou mwen. Ki se kòmsi essential oil. Ok, li achte sa pou mwen. Apre sa, gen ankò grenn kado sa de Ayiti, yo voye pat 5 sandal pou mwen. So, m pa gen tan pou m sou tout 5 sandal la, but sa, m renmen l anpil paske nan tout kado yo, e sa m pi renmen, paske moun ki close mwen konnen depi kilè m ap chache sandal sa yo, koz m toujou wè moun sou Instagram ap fè foto avè yo, m toujou ap di m men sandal. So, chak lè m ale, m toujou di, voye sandal sa pou mwen, voye sandal sa pou mwen, yo pa janm ka jwenn li. Ane sa mwen resi jwenn li, e sa k pi enpòtan an, lè m jwenn li an, moun nan vini sot Ayiti nan mwa fevriye, ki se mwa fèt mwen, so, mwen jwenn sandal lan. Ok! Ok, apre sa, m gen yon lòt kado ankò. Yon moun fè m kado ke m pa t expect moun nan ta ban mwen l. Kado a pa la, pa la, jodi an, paske se pote pou yo pote l ban mwen. Ok, but m ap mete foto an pou nou ka wè li. Vrèman, vrèman enteresan. Paske m se yon moun ki toujou ap pale kòmsi m bezwen kòmsi prepare manje, kòmsi pou met manje. E yo di konsa manje nan bòl plastik pa bon, chofe manje nan bòl plastik pa bon. M se yon moun ki renmen fè sa. So, moun nan toujou ap tande sa m ap di an, epi li achte l pou mwen, ok? Li achte l pou mwen, e nan foto an, epi li achte kòmsi de lòt bagay ankò pou mwen ki vrèman, ki vrèman kòmsi gen kado moun ba ou, ou wè moun nan panse avè w, panse a ki kado pou l ba ou. M pa konn si nou konprann. So, m ap mete l la pou nou. Hopefully, si m fè yon video kòman m ap prepare manje pou manje pou yon semèn, m ap mete l ladan pou nou sonje li, ok? Apre sa, yon lòt kado m gen ankò se yon plant. Plant mwen vle an, plant lan se nan mwa me, avril li la. So, kado sa ap rete jis nan mwa davril. Paske lè w se yon jèn fi ou kòmanse ap granmoun, ou kòmanse ap gen responsabilite, li toujou enpòtan pou kòmanse avèk yon ti plant. Ou konprann? Yon ti plant pou konnen chak maten pou wouze, tankou se yon pitit ou kòmanse kòmsi pran responsabilite w. So, ok, dènye kado an, ki m te fè nou rete pou tout tan an, se kado sa a. Wi, mwen marye. Mwen marye. E, pa pale m mal. M konnen dwèt mwen sanble avèk òkdòg fri ki kouvri, ok? Lè w nan rekreyasyon, ou wè òkdòg lan fri li menm. So, wi, mwen marye avèk tèt mwen. Nou wè, m pa mete l nan bag lan, nan men m la, mete l la. Ok? Wi. Ok, m pral di nou poukisa fè mwen marye ak tèt mwen an. Rezon ki fè m marye ak tèt mwen an, se paske mwen deside antanke yon jèn fi ke mwen konn sa m vle nan lavi an, ou konprann. E li enpòtan pou m renmen tèt mwen anvan m renmen tout lòt moun. Paske si m pa renmen tèt mwen, kijan m ap ka, kijan m ap fè renmen moun? Epi tou, sa se yon pwomès mwen bay tèt mwen, tankou si m ap gad design nan. Bon, kòmsi mwen panse ke se mwen ki nan mitan an la, sa se tout tribilasyon m konnen m ap pase. Nou konprann? Sa se tout fokis. Sa se tout bagay ke m konnen m ap pase, so mwen genyen la avè li. E m konnen ke m ap siksè, m ap fè siksè nan tout sa m ap fè. Depi m kòmsi pran tan m, pran pasyans, epi m kwè nan tèt mwen, m panse ke m ap rive. Sa se yon kòmansman, sa se yon senbòl li ye. So mwen marye ak tèt mwen pou m konnen ke mwen konfidan, ke mwen se yon vrè fanm, ke mwen kwè nan tèt mwen, ke mwen bèl. Ok? Ke m ka fè tout sa m vle nan lavi m, depi m met tèt mwen la. So pou lè sa m bay tèt mwen, gen moun ki fè sa, gen moun ki fè gato, gen moun ki fè lòt bagay. So mwen m deside m di kon yon bagay, bon m bay tèt mwen yon bagay. Paske m merite sa. So, e sa fè m rive m kounye a m di kon yon bagay, m achte bag la pou mwen. Ou pa, m pa tann moun ban m bag, ok, m bay tèt mwen bag. Sa vle di lè moun ap, lè moun plen mwen, m pa konnen sa Bondye deside an. Se lè moun nan vini, moun nan kwè m bay tèt mwen bag, sa vle di l ap konnen pou l vin kòrèk avè m, ok? So, se videyo sa m te pote pou nou. Si nou renmen videyo sa, fè m konnen. Si nou ta renmen wè lòt 3 sandal yo, result bon. But yo still bèl tou, m pa vle kòmsi pou moun panse yo pa bèl. But yo still bèl, but mwen panse sa, nan tout sandal yo, sa k fè m plis kontan, paske m pa t expect ke m t ap jwenn li, ok? So, fèt mwen, m te byen pase, mwen kontan ke Bondye ban m lavi, Bondye te ban m sante a pou m te wè l, epi tout moun ke mwen te renmen yo te la avè mwen, ou konprann? Sa ki pi enpòtan. So, e videyo sa m pote pou ou. Si w poko abòne, m ap mande w pou fè sa kounye a. Abòne, pa bliye kòmante, like, pataje. Nan tout sa m montre yo, di m ki kado w pi renmen, ok? Fè m konnen anba nan kòmant lan. Je vous aime. Bye, ok? E, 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 e.